Bonswa osinon bonjou avèk chak grenn moun k ap gade videyo sa depandamman de lè w ap gade l la. M ap pwofite remèsye chak grenn moun ki deja abone ak chanèl la. Mèsi pou ankourajman nou e sesi sa ap motive mwen plis pou m pote de videyo ki vrèman enteresan pou nou. Bon, pou yon tout premyè fwa kote ke mwen parèt e nan videyo yo, menm si mwen gen de videyo foto, mwen gen yon film ki la depi pli de 4 an sou chanèl la, kote mwen te jwe ladan ni, mwen te jwe wòl Adèl, e mwen ap remèsye nou paske nou ban mwen deja 102 K, sa fè m plezi, mèsi anpil. Non m se Ashley, yon Ayisyèn natif natal. Bon, nou pral kontinye. Jan nou kapab remake li nan tit videyo a, nou pral pale w de yon plant k ap fè la une des actualités nan moman an. Poukisa? Se paske nan peyi Madagaskar, ki sitiye li nan kontinan afriken an, genyen de chèchè malgach ki deja jwenn yon solisyon a baz de plant sa, kote ke tout moun nan peyi yo ki te deja enfekte kòmanse jwenn de solisyon. Rete branche, mwen pral fè nou fè konesans avèk yon ti pye ke nou genyen la. A tout à l'heure! Jan nou kapab remake li, nou rive. Men ti pye amwaz yo. Ki kote non sa a sòti? Amwaz genyen non syantifik li ki se Artemisia annua. Orijin non sa a sòti an Chin. Li derive de yon deyès chinwaz ki pote non Artemis. E nou aprann ke Artemis te konn swanye fi ki gen doulè règ oubyen fi ki nan peryòd pou ale akouche. Amwaz gen plizyè lòt non. Tankou lakay nou, yo rele li amwaz oubyen fèy gate sa. Men li gen lòt non fransè ki se armoise citronnelle, herbe de feu, herbe au sans goût, la couronne de Saint Jean ou encore le tabac de Saint Pierre. Nou ka jwenn plant sa a nan zòn ki a klima tanpere, tankou zòn ki pa ni two fwa, ni two cho. Armwaz kapab pouse akote chemen, sou gravye, oubyen menm sou dekonb. Li ka mezire jiska 2 mèt de wotè. Vrè amwaz lan, lè w apwoche bò kote l, ou sipoze santi odè l ap degaje a. Armwaz konpoze de artemisine, se yon sibstans ki nan fèy lan ki kapab swanye moun ki gen fyèv malarya. Yo itilize l anpil an Afrik pou trete moun ki genyen palidis. Plant sa konpoze de anpil lòt oligo-eleman. Otrefwa, yo te konn itilize l pou netwaye volay, sitou sa ki gen chè ki rèd yo. Se enfizyon ou kapab fè avèk fèy frèch la. Kòman w kapab fè sa? Ou chwazi youn a de ti fèy byen jèn, ou lave yo byen lave, depoze nan yon tas. Aprè sa, ou bouyi yon dlo. Lè dlo byen bouyi, ou vèse li nan tas lan, ou kite l repoze 5 a 10 minit. Amwaz kapab ede fi regilarize règ yo. Lè sa, fi an kapab pran 10 jou avan règ li vini. Li ede fi ki nan peryòd menopoz tou. Plant sa se yon antibakteryen. Li efikas kont anpil maladi, tankou enfeksyon irinè, doulè atikilè, twoub dijestif, vè entestinal, moun ki gen pwoblèm somèy, moun ki genyen lafyèv jòn, osinon lajonis. Gen moun tou ki itilize l sou fòm konprès. Yo jis depoze l nan pati yo santi doulè a, tankou tèt, do, vant, eksetera. Yo konpare amwaz tankou absent, non sèlman yo sanble, men tou si ou pran l a fòt doz, li kapab parèt danjre pou kò ou. Se mèt kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Ok, nou retounen. Fò n pa bliye tou, ti zanmi m yo, tout medikaman gen efè segondè yo. Si ou pran, li kapab ba ou ti dyare, osinon ti pikotman. A note ke fi ki ansent pa ka bwè l, timoun ki gen mwens ke 12 an pa ka pran amwaz, si moun nan gen pwoblèm epatit oubyen li gen pwoblèm nan ren, li pa kapab bwè l tou. Mwen espere ke nou te satisfè de videyo a, e si toutfwa gen yon remak ke nou fè, na va ekri li anba kòmantè yo. Trè byento, n ap pote pou ou yon lòt videyo ki pi enteresan. Nou konnen kòman bagay lan ye, toujou pran swen tèt nou, respekte tout konsiy yo, rete lakay nou si toutfwa nou pa bezwen anyen deyò a. Ok. Toujou lave men ou aprè chak kontak, epi pase ti solisyon alkòl nou. Mwen menm mwen genyen sa, ki se alkòl 95, mwen jis ajoute ti fèy sitwon avèk zès sitwon ladan l. Mete kach nen, tankou sa. Se yon ti neve m ki fè li. Nou kapab fè l lakay nou tou, osinon nou achte youn. Epi bwè anpil dlo. bwè dlo tout jounen an, bwè dlo, menm si ou pa santi w twò swaf, men bwè dlo pou kapab rafrechi kò ou. Ou kapab ajoute tou ti sitwon oubyen fèy mant ladan l. Mèsi anpil. N ap rete an kontak. Soyez bénis. Gwo bizou. Pa fè tèt di, fòk ou tande tout sa yo di. Kowona, li ka fè anpil.